lari anba. Pwoxénétis se yon pratik seksyèl moun itilize pou fè lajan. Nan anpil peyi, yo itilize pratik seksyèl sa a kote ou peye pou pase moman ak yon moun. Nan menm aktivite sa a, gen moun ki eksplwate minè pou fè biznis yo pi rantab. Ann Ayiti, yo rele l kafe oubyen bòdèl. Sou demann otorite Repiblik Dominikèn, Biwo Santral Nasyonal Entèpòl, BCN, ki se yon antite anndan Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, entèpele Maria Estela Fialdo, Anba kòd. ki se pwopriyetè klèb La Patrona ki twouve l nan Taba 36, mèkredi 25 janvye 2025 lan. Ou konn ki kote ou ye la? Wi, dcpj a. Ok. Poukisa ou la? Bon, m dcpj, m pa gen pwoblèm ak dcpj a. M pa gen pwoblèm Ayiti tou, paske pa janm gen pwoblèm isi a. Se m tande yon demann yo fè Santo Domingo, yo pale mal de biznis la, yo mande m pou m vini Santo Domingo a. Maria gen 42 lane. Manman 4 pitit, li gen 22 zan depi l ap viv ann Ayiti. Li jwenn arestasyon l poutèt otorite nan peyi l repwoche l kòm moun k ap itilize dominikèn yo pou rantre ann Ayiti pou vin fè pwostitisyon. Alòske, Maria lave men l nan kad dosye sila. Ou arete sou demann lajistis nan peyi w. Wi, dominiken yo. Yo akize m de vini avè moun isi. E yo akize m de maltrete moun yo tou. Estela di li pa gen okenn minè nan biznis li. Epi, li toujou bay kondisyon pou medam yo travay lakay li, li pa kite anplwaye l sòti ak enkoni. Lajistis dominikèn akize w ke ou ap fè eksplwatasyon seksyèl. Ou konn sa sa vle di? Wi, m konnen sa yo di. Eksplwate moun. Gen anviwon 17 fi ki vin lakay ou, ki pa t vini nan objektif pou aktivite seksyèl. E lè yo vini, ou kontrent yo pou yo antre nan aktivite seksyèl. Pami 17 medam sa yo, gen 7 minè, 7 minè ladan. Donk, kisa w ka di nou sou sa? M pa konnen, m pa konn moun sa yo. M pa konn wè yo, m pa konnen. Dayè, m depi peyi a antre lòk, avè pa gen pwoblèm nan, epi m gen lontan m pa gen fanm. M gen lontan m pa gen fanm. Sa vle di lè medam yo vini, ou pa chèche konn ki laj yo, etsetera, ou just pran yo? Non, e pa konsa. Imajine w, gen nan yo ki vini a pa viza, a paspò. Gen nan yo ki vini a pyès yo. Men kòman fè lè vin kote w? Pa egzanp, yon fi bezwen vin travay lakay la patrona. Kisa fi a ap fè pou l ka travay lakay ou? Kisa l ap fè? Li just vin kote w? Li just vini kote, non, li vini kote m. Ok. Li di konsa m bezwen travay, m bay kondisyon an. Ou konprann? Ok. Èske tout medam ki ap travay pou yo, tout majè? Wi. Pami moun sa yo tou genyen yon minè disparèt daprè lajistis dominikèn. M pa. Yon medam ke w te antre lakay li. M pa konn bagay sa yo. Paske wè si m te konn bagay sa yo, e mwen t ap cho, m ta gentan kite peyi a. N ap soulinye, aksyon Maria poze yo, tankou trèt migran, eksplwatasyon seksyèl, eksplwatasyon minè, fè pati kriminalite transnasyonal. Pandan pwopriyetè La Patrona a sou bò pa l fè konnen li etabli prensip nan biznis li ak fason li trete medam li yo. Konn ki laj yo, etsetera, ou just pran yo? Non, e pa konsa. Imajine w, gen nan yo ki vini a pa viza, a paspò. Gen nan yo ki vini a pyès yo. Gen nan yo ki yo soti tankou Petyonvil. Lè yo soti Petyonvil, si yo rive Petyonvil la nan klòk Petyonvil la, ou konnen dirèkteman, depi yo rive Petyonvil la, fò yo gen tout bagay. E pa mwen ki mennen yo, e pa mwen ki chache yo. Se sove yo sove anlè a. Oswa lè yo soti Dèlma, yo sove yo vini lakay mwen. Ou konprann? M pa gen chapo a sa. Defwa konn gen pwoblèm avè lòt biznis yo vini jwenn m poutèt medam yo soti lakay yo. E pa mwen ki pou chache yo. Non, li vini kote m. Li di konsa m bezwen travay, m bay kondisyon an, epi fini. Si Ayiti Santo Domingo te bon pou mwen, m ta rete Santo Domingo. Ou wè kote m travay? Ou wè kote m te fè yon ti kout mwen?